Bonjou, bonswa tout moun, byenvini nan emisyon pa w lan ki se Espace du Savoir. Jodi an se Mania ki avè w nan kay lan pou pote pou ou yon trè bèl emisyon. E nan Espace du Savoir jodi an, nou genyen kòm envite le roi du vaudou, Augustin Saint-Cloud, nou konnen ki se dirijan 10 depatman vodou, Sosyete Chanpwèl, Bizango, tralala, tout sa yo. Alò, se onorab sa jodi an ke n ap gen nan Espace du Savoir, nou pral pale ansanm, nou pral diskite ansanm tout sa ki genyen nan vodou an, kòman ke nou dwe viv e kòman ke nou dwe mete vodou an sou ray devlopman. Pa bliye ke vodou se kilti nou, nou kèlkeswa relijyon, men pa bliye anndan ou se vodouyizan, paske nou se desandan afriken, kilti nou li se vodou. Jodi an, se pou sa n ap resevwa, jan ke m di nou an, wa vodou an ki se Augustin Saint-Cloud nan emisyon Espace du Savoir. Pandan ke m ap envite w gade emisyon sa jodi an avèk nou, e m ap tou prezante w liv sa ki se Ati Sole Vodou Ayisyen. Pandan ke n ap pale de vodou, n ap resevwa wa vodou, men fò n pa bliye prezante w liv sa ki se Ati Sole Vodou Ayisyen, kote ke anndan l w ap jwenn divès bagay k ap pèmèt ou anrichi konesans ou an tèm mistik. E answit, si w bezwen liv sa, w ap rele nan 36 29 51 84. Sa se si ou bezwen liv lan. Men si ou vle rantre an kontak avèk emisyon Espace du Savoir pou sipòte l oubyen patisipe nan emisyon an, oubyen pou yon konsèy, nimewo an se 36 87 24 80. 36 87 24 80, sa se nimewo pou rantre an kontak avèk emisyon an, pou vle patisipe, e se nimewo tou pou sipòte nou, paske n ap fè yon travay ki enòm, nou bezwen sipò chak grenn moun. Si w ta renmen chak jou ou toujou wè nou la, nou toujou ap pote konesans sa yo lakay ou, pa neglije, li mèt se MonCash, voye sipò pa ou nan 36 87 24 80, 36 87 24 80 pou tout sipò, apèl, epi pou tout moun tou ki vle patisipe nan emisyon Espace du Savoir. Men si se liv sa ou bezwen, w ap rele nan 36 29 51 84 sèlman pou liv la. Pou emisyon m ap reprann pou nou, se 36 87 24 80 pou tout moun ki vle sipòte Espace du Savoir e ki vle tou kèk enfòmasyon konsènan emisyon an. Sponsor à vous, pa neglije kontakte nou si moun ki vle sponsorize emisyon Espace du Savoir. E lòt sponsor ke nou genyen nan kay lan, li se Seprofo Jules, école professionnelle ki twouve li Delma 43. M toujou di nou sa, jenn fanm, jenn gason, pa ret chita, vini pase aprann yon bagay k ap itil ou demen. Epi tout lòt moun ki ta renmen sipòte nou, jan ke m di l lan, rele nan 36 87 24 80 pou sipòte emisyon pa w lan, Espace du Savoir. Pa bliye nou se yon ekip jèn k ap fè efò, k ap pral chèche konesans pote pou ou. Nou menm tou nou bezwen ke pou ankouraje nou. Mèsi paske ou toujou ap di nou, nou renmen sa k ap fèt la, nou renmen jan ke nou pote mesaj yo pou nou an, n ap ankouraje nou, men pa bliye, ankourajman yo bon, men sipò ki trè bon tou, n ap tann sipò chak grenn moun k ap gade emisyon sa a pou nou kapab fè plis bagay toujou. Alò, jan ke m di nou an, aprè poz lan, nou pral resevwa wa vodou an ki se Augustin Saint-Cloud nan emisyon Espace du Savoir. N ap pran kout poz, n ap tounen. Wi! Chwazise se Fofo Jules. Votre formation est notre mission. Pour devenir un grand professionnel qualifié, vous devez recevoir une formation de qualité. Et si vraiment vous voulez devenir le meilleur, Choisissez ses propres jus. Soyez intelligent, faites-vous former par le meilleur. Étudiez au CEPROFOJUL, c'est assuré demain. Votre formation est notre mission. Soyez très certains. Étudiez au CEPROFOJUL, c'est assuré demain. Votre formation est notre mission. Soyez très certains. Encore, CEPROFOJUL vous offre des avantages sans précédent. Passez réclamer votre spécial avant la fin de ce mois. Nous sommes à Delmas 43, numéro 21. Contact 38 36 37 01, 33 51 53 19. C'est pour Jules, votre formation est notre mission. C'est pour Jules. Ayibobo, nou rantre nan kay lan, nou rantre lakay Onorab epi Rwa Augustin Saint-Cloud. Se yon plezi jodi an pou nou fè yon ti pale avè w, yon ti bat bouch, paske vodou an se kilti nou, e nou pa ka lache l, fòk nou fè travay la, byenke pa gen anpil moun ki fè travay lan konsa antanke jèn, nou pran desizyon pou nou vann kilti peyi nou. Alò, kòman w ye? Epi n ap di w byenvini nan emisyon an. Bon, mwen di ayibobo, e pou tout moun ki pral tande nou la, e m ta ka di atravè entènasyonal e nasyonal e mondyalman, e mwen wout kout ayibobo pou tout moun ki bò kote paw panèl la, e direktwa egzekitif lan, ebyen mwen panse ke nan non vodou a, nan non zansèt yo, nan non papa Desalin, nan non papa Boukman, nan non tout ewo yo ki te goumen pou ban nou peyi sa a, e ki kapab fè jounen jodi a nou gen bèl ti peyi sa a, e nou gen bèl nègès, bèl jenn gason, bèl jenn fanm anndan peyi a. M panse ke se yon onè pou mwen jodi a pou m sou panèl la avè w, pou n kapab konnen kisa ki gen nan kilti nou e kisa nou ka fè avè l. Alò ke, avan ke nou antre pi fon nan sa ke nou dwe pale jodi a, m konnen gen anpil moun ki gen chans jodi a pou yo wè wa a. E fon ti pale nou, ban nou ti detay, kòman ou menm ou fè vin wa vodou an? Kòman sa? Èske ou ka di nou e kòman ou te fè vin wa nan vodou an? Bon, vin mwen menm wa jounen jodi a sou tè Dayiti, sou wa, alò inikman wa vodou ayisyen, se yon bagay ki prèske inèsplikab. Se yon bagay ki envizib e vizib. Paske, premyèman, li pa yon nominasyon, li pa yon eleksyon, ni se pa yon bagay m al nan je men pran, se petèt lanati alò, e lespri yo, zansèt yo, ginen yo, golwa yo, ki wè ke genyen pou yo retounen avèk ke sa, sa nou te sòti an Afrik, ki te genyen keston de wayòm, ki te keston de wa, ki kòman kilti espirityèl vodou an dwe jere. Epi nou genyen lakou yo, anperè yo, enperatris yo, sosyete yo, bizango, bengenden, konvre, rejiman, sanprèl, zobop, oungan manbo asogwe, oungan dòmi reve, oungan aple yo, sa ki gen don yo, enben yo tout te chita ansanm avèk sosyete yo, epi yo te aklame m. Aktyèlman la, mwen genyen 4, nou gen 4 an, 2 mwa, depi ke mwen se wa vodou, ayisyen k ap dirije vodou a nan peyi an, kote ke se yon aklamasyon alò, byen antandi, ki mete m la, sa vle di ke m jis wè m la. Men sof ke m konnen lè yo t ap aklame m nan, se vre lè sa m te gen espri pase sou mwen, m pa t twò nòmal, m te yon ti jan, bon, m pa t twò konprann mwen. Paske chaj lan te anpil, li te gwo nèg. Men mwen konprann ke se te yon aklamasyon. Se pa ni nominasyon, ni eleksyon, ni yon acha. Se jan w wè l la, se konsa m wè l. Jan w tande l la, m tande l konsa. Men kòm lè yo t ap mete kwaf la nan tèt mwen, lè yo t ap kwafe m, mwen te konnen sa, ki fè mwen te konn kòman bagay la te ye. E tout òganizasyon vodou ki te la, ki te temwen, e sosyete yo, yo te viv li, direktè jeneral ministè dè kilt te prezan, e komisè komin Kafou kote m ye an te prezan, depite vil lan te prezan, majistra vil lan te prezan. Sa vle di ke se te prezans leta yo te kwafe m. Men se pa yon wa politik, se yon wa espirityèl, yon wa mistik, yon wa vodou pou kontwole e jere, administre teritwa nasyonal la espirityèlman, mistikman, kiltirèlman. En pwen se tou. Ok. Men èske sa se ou wa pou avi jiskaske ou travèse oubyen èske ou gen yon nonb de tan pou fè? Selon prensip ki sòti depi bò kote kreyatè lan, ti tonton, ti tonton yo rele Bondye a, ok? Selon ke sa ki sòti depi bò kote l, depi bò kote wa David, m kwè se menm sans lan, se nan menm fason an. E wa Farawon, m kwè se menm fason an. Sa vle di ke li pa lòt jan ke menm jan an. Sa vle di ke m gen enpresyon se kòmsi m ta ka di w se lanati ki ban mwen l, se lè yo travèse avè m, yo pral gade si se yon pitit bò kote m ki gen lanmou pou peyi Dayiti, ki gen lanmou pou vodou, pou kilti, pou mistik peyi a, pou egregò peyi an, sa ka rive petèt yo kapab kwafe l nan plas mwen lè m travèse. Sa ka rive tou, petèt, se kapab yon lòt moun, selon regleman entèn, selon konstitisyon wayòm nan. Sa vle di ke, nòmalman, mwen kwè ke pa gen yon grenn moun ki ka mete m atè, pa gen yon santèn moun ou milye de moun ki ka mete m atè. M panse ke yon grenn espri ka mete m atè, yon grenn pyebwa nan gran bwa ka mete m atè. Ok, etan done ke se yon manda pou jiskaske ke ou travèse ke ou genyen, men èske ou gen pwojè pou fè kolabore vodou ak enstitisyon politik yo pou pwoteje flewo ke nou menm n ap travèse jounen jodi an? Ou gen pwojè sa a pou fè kolaborasyon? Bon, nòmalman, wayòm nan li menm, selon jan ki li konstwi, li konstwi ekimenik, lajman laj. Sa vle di ke li pa bòne, li pòt lan ouvri kòmsi pou tout moun endistenkteman. Avantaj nou genyen ke ou te pastè, ou te pè, ou te kadinal, ou te prezidan pwotestan, ou te temwen Jewova pannkotis, mòmon, ami selès, batis, nou ouvri bra nou pou nou travay ansanm pou Ayiti. Andeyò de relijyon, andeyò de tandans politik, andeyò de enterè pèsonèl. Men kanmenm nou genyen pou nou fè yon jimnaj a tout moun ki vle, ki renmen peyi a, ki renmen kilti l, pou n ka fè yon travay kolektif ansanm pou n sove Ayiti, pou n retire peyi a nan pwoblèm ke l ap konfwonte jounen jodi a. Paske men anpil chay pa lou, linyon fè lafòs, se ansanm pou n fè l nan respè youn pou lòt. Ok, wòl vodou a. Sa vle di pwojè politik, sa vle di ke pwojè politik, nou pa gen yon pwojè politik, men nou gen yon pwojè kiltirèl, nou gen yon pwojè lanmou. Ou konprann? Nou gen yon pwojè viv ansanm, nou gen yon pwojè konstriksyon Dayiti, kòmsi mistikman, espirityèlman, kiltirèlman, nan yon sans kote ke pou peyi an, pou pèp ayisyen, ayisyèn k ap viv aletranje, pou yo vin reprann konfyans ke yo te gen avan an. Sekirite, estabilite ki te gen avan an. Kote moun pa t pè moun avan an. Kote moun te manje ak moun anvan an. Kote tout sa w genyen ou wè fò w bay vwazen an ki pa genyen anvan an. Kòmsi vwazen ka pot ti manje bay vwazin, vwazin ap pot ti manje bay lòt vwazen an, youn ap rankontre a lòt. Èske w konprann? Sa vle di ke menm si gen dèfwa jounen an nou menm manje, men sa pa enpeche nou youn pote bay lòt. Nou pèdi sa. Lontan nou te gen manman pitit ki fè yon pitit, epi de manman fè pitit nan menm mwa, li pral travay, li kite pa l la nan men lòt la, li ba l tete, nan tete pa l la, li benyen l, li mete kouchèt, li mete l dòmi, li ba l manje. Lè lòt la pral sòti tou, li kite pa l la nan men l, li ba l tete, li benyen l, li ba l manje, li mete l dòmi menm jan. L ap fè yon dine, menm si vwazin nan pa la, li ouvri pòt li, l al pran kiyè, li pran asyèt, li pran kabare, li pran chèz, li pran nap, l al ranje lakay li pou l sèvi moun. Apre sa, l al repwòpte sa l te prete yo, l al remete yo la. Defwa, l pa menm gen tan di vwazin nan l te prete bagay lakay li. Men jounen jodi a, pa gen konfyans sa ankò. Nou pèdi sa. E sèl sa k te pote sa, se te kilti a, se te vodou an. Enben, se sa pou n tounen avè l, pou n kapab tounen vrèman nan jan zansèt yo te trase ban nou pou n viv la. Alò, se pwojè m sa. Pandan ou eksplike nou pwojè w lan, w ap di vrèman jan zansèt yo te trase, te vle ke pou n te rete viv lan. E wòl vodou an, nou konnen se te toujou ede nou nan istwa peyi an, nan moman difisil yo. Kijan fè jounen jodi an nou poko janm ka avanse depi de 1804? Bon, se yon bèl kesyon, yon kesyon bwòdè k chèlbè menm jan a mèt li ki poze l la. Nòmalman, aprè 1804, alò avan 1804, te gen yon batay kolon, te gen yon batay e pou kraze kilti, pou kraze vodou, pou mete nou esklavaj, mete chèn nan bwa, chèn nan pye, epi kale nou avèk kout frèt kach, mete fè nan dife, tanpe nou tankou bèt, tankou kabrit yo pral vann nan mache. Men, e vodou an, Boukman te fè yon seremoni Bwa Kayiman. Kote ke yo te kase chenn nan, chenn esklavaj lan. Kote ke yo te vin mete nou lib. Men ou konnen kolon an tèlman entèlijan, lè nou fin genyen batay la, li fè nou peye batay la. Li fè nou peye lendepandans nou. Nou al nan konba, nou genyen epi nou peye genyen nou. Se di se yo ki pou ta peye nou, se nou ki peye yo. Dezyèm devèn ke nou genyen, kote ke se yo menm ankò ki vin fè edikasyon nou. Sa vle di ke èske ou panse yo t ap fè edikasyon nou a lavantaj nou? Non, yo pa fè l a lavantaj nou. Yo fè l a lavantaj yo kont nou menm. Sa vle di yo fè l yon fason pou ke nou toujou ap dekòde, pandan m ap kòde, w ap dekòde, oubyen w ap kòde, m ap dekòde. Kòmsi yo kreye plizyè relijyon nan mitan nou. Katolik, Temwen Jewova, Pannkotis, Mòmon, Abeselès, Batis, Mizilman. Yo pote tout relijyon. Chak sa ki poko ka atenn nou, yo pote yon lòt. Chak sa ki poko atenn nou, yo pote yon lòt. Tout se de estrateji e teknik y ap jwe wòl mafya jis pou yo kapab atenn nou. Men kòm vodou an li menm se yon bagay ki natirèl, se yon bagay ki orijinal, ki reyèl, ki vrè, dan lemondantye mistik lan li franchman se yon bagay ke w pa ka konprann. Ebyen vodou a tèlman djanm, li tèlman gen anndan l kolonn vètebral li toujou solid, ebyen menm si yo te toujou t ap kòde nou nan sans kote ke pou yo mete nou nan dlo, pou yo plonje nou anba lanmè, men nou te toujou gen yon estrateji pou nou reziste, pou nou resisite, pou nou kontinye viv. Ebyen, jounen jodi an, depi aprè 1804, ebyen nou vin divize antre nou, gen kout lajan ki enjekte nan mitan nou pou nou kapab divize. Lè kolon an vini, li vin a farin, li vin a blan, li vin avèk ti diri, li vin a pèpè. Ou konprann? Pa di ke ou konnen pa gen travay, gen chomaj, gen pwoblèm nan peyi a, gen tout kalte pwoblèm, enben pèp la grangou. Li oblije al antre nan legliz. Li oblije al oblije reziye l al fòje konvèti. Menm lè l gon pwoblèm, apre sa l al ka ongan, l al rezoud pwoblèm li nan nwit, men lajounen, li oblije al nan jèn nan. Li oblije al jene. Ou konprann? Pou l ka jwenn ti ble a, pou l jwenn ti farin nan. Tout sa se yon sistèm de kolon toujou. Men kòm etan done kounye a, lontan, nou pa t ka pale de vodou jan n ap pale a. Nou pa t ka fè yon seremoni vèvè vodou nan lari. Nou pa t ka bat tanbou tout jounen, tout nwit lakay nou kounye a. W ap wè depi lè epòk era Simon nan Gonayiv ki t ap fè vodou, ki te gen zantray, e lè l vin travèse, l ale Alada, te vin genyen Mak Jesnè Bovwa ki te ati nasyonal alepòk, ki se te yon pè espirityèl pou mwen, ki te yon papa pou mwen, ke m te renmen anpil, ke m toujou renmen, ke misye se yon nèg ki make m nan lavi m. Li se yon referans pou mwen. Ebyen, li te vin ap fè yon travay nan vodou an pou kapab fè yo wè vodou an yon lòt manyè. Ebyen, mwen te konseye nan KNVA avèk Mak Jesnè Beauvoir. Lè l vin travèse l ale Alada, m te gen chans pou m te la, ke li te mouri prezans mwen, li te travèse prezans mwen, mwen te asiste tout bagay. Mwen te vin ati nasyonal aprè l. Te vin gen ti mezantant, te vin gen ti divizyon, etsetera. Ebyen, mwen te lèse l bay. E se aprè sa, epi popilasyon an te vin aklame m kòm wa vodou. Ki fè ke mwen menm, m ap fè swivi travay Mak Jesnè Beauvoir pa t fin atenn. Pou mwen si m a konplete, pou mwen si m ajiste, pou mwen si m a pote vodou ale a bon pò kote l dwe rive a. Menm jan gen de lòt òganizasyon vodou k ap travay tou, gen federasyon, gen konfederasyon, genyen òganizasyon, gen asosyasyon, gen kabalistik, gen yoga, gen masonlòj. Ou konprann yo chak ap fè ti bagay pa yo. Men mwen menm mwen la pou m anglobe tout ansanm pou n fè yon chèn solidarite. Wòl mwen se anglobe yo pou yo rejwenn mwen pou nou fè yon chèn solidarite. Nan respè youn pou lòt, nan lanmou e ke pou n kapab vrèman fè vodou an vin yon fòs kote ke pou n pran desten peyi an men. M pa pale de politik non, men espirityèlman, mistikman, sajman, nan respè youn pou lòt pou n pran desten peyi an men, pou nou reanbrase kilti nou, pou nou anbrase rèv, vizyon zansèt yo, sa yo te kòmanse, jan yo te kòmanse, jan yo te konn fè l, epi pou n mete tèt ansanm, pou n chita pale, pou n gen yon bon jan lapè, kote ke n ap tann pwotestan, n ap tann katolik, n ap tann tout lòt relijyon yo, paske Ayiti se pou nou tout. Pa bliye, anvan yo te pwotestan, anvan yo te katolik, yo te deja vodouyizan. Yo vin katolik, yo vin pwotestan, men yo vodouyizan deja. Kounye a, andeyò de fwa, andeyò de politik, andeyò de enterè pèsonèl, nou gen pou n chita ansanm pou Ayiti. Nou gen pou n chita ansanm antanke Ayisyen, Ayisyèn. Nou gen pou n chita ansanm pou n konstwi peyi nou ansanm. Nan respè e nan lanmou. Alò, kòm etan done se ou menm ki wa vodou, èske tout gwo desizyon se ou menm ki pran yo oubyen se KNVA? Èske tout gwo desizyon. Bon, e m ap di w byen, kote m ap pale avè w la, mwen pran de desizyon kote ke se mwen li dwe ye ki ta dwe pran premye desizyon pou m remèt a yo menm. Men ou konnen gon kesyon de politik aktiv, ok, mwen pa fè politik aktiv, mwen fè sosyal devlopman aktiv, mwen fè mistik, spirityalite aktiv, mwen fè maji aktiv, pozitivman, e orijinalman, e natirèl. Yo menm yo fè politik aktiv. Lè w fè politik aktiv, ou bliye tèt ou, lè m di w bliye tèt ou, ou bliye menm pèsonalite w dèfwa, ou bliye menm dinite, krediblite ke w ta dwe genyen antanke pèp mistik, antanke pèp vodou. Lè w fè politik aktiv, kote bagay la vrè dèfwa fò w di l fo, kote twal la wouj fò w di l blan. Ò mwen menm kote m ye a fò m di l jan l ye an, m pa ka vire lang mwen. Daprè misyon espri yo zansèt yo ban mwen. E yo di m, si m fè yon erè, m pa konnen l y ap padone m. Men si m fè erè a m konnen se erè l ye m fè l, m p ap janm fè l ankò e m ap tou egzekite sou tè a. Sa di m p ap ka egziste ankò kòm moun. Sa di m ap tou elimine. Sa di m pa gen dwa fè erè, m pa gen dwa fè flay. Mwen gen dwa fè l si m pa konnen l. M gen dwa fè l, yon moun gen dwa endui m an erè, men pa mwen menm ki dwe endui tèt mwen an erè. Èske w konprann sa m vle di w? Sa vle di ke si m fè l pa eksprè, paske m gwo nèg, paske m se wa vodou, paske m se oungan, paske tout moun konnen m ka fè gwo maji, non. Lwen de la. Mwen sipoze mache sou 13 pou m pa pile 14. M sipoze respekte pi gran jiska pi piti. Mwen sipoze pa manyen sa k pa pou mwen, pa pran sa k pa pou mwen, pa bay manti, pa kraze pwòp pwochen parèy mwen an pou m ka pase. Depi m fè l, m s on moun ki pa dign, m s on moun ki pa serye, m s on enserye, m s on moun ki pa klè. Sa vle di ke moun k ap fè politik aktiv, kèlkeswa jan w fè politik lan, monchè, machè, pitit Bondye m nan, bèl nègès mwen an, bèl kreyòl ayisyèn nan, kwè m si w vle, se kòmsi kolòn vètebral ou vin pa solid. Paske yo ka achte w, yo ka mennen w, paske w bezwen yon pòs. Yo ka fè w fè sa k pa sa, paske w bezwen pòs, paske w bezwen al dirije. Men lè w fè, se vodou, w ap fè dwat. Yon dimansyon, yon kapasite, yon fason de viv, lespri yo ba ou, ou aji selon jan espri a ba ou, lè sa w pa ka fè wout agoch, ou oblije ale dwat ou. Alò m pa di, menm jan m ka pran yon desizyon fòmèl pou vodou an, menm jan tou, KNVA ka pran l tou, wè m di tou. Sa k fè l ka fè l tou, paske li fè politik aktiv, e yo menm tou, se toutafè nòmal pou yo adere avèk politik lan, paske petèt politik la gen dwa ba yo pase avan menm mwen menm. Ou konprann? Paske mwen ti jan ta vle fè bagay la, paske mwen pè wont, mwen timid. Èske ou konprann? Sa vle di ke fò m fè bagay la nan sans ke m konnen tout moun ap dakò. Èske ou konprann? Ok. Onorab, nou konnen ke n ap goumen anpil pou nou mete kanpe sou pye kilti an, fè wè vrè valè nou antanke pèp ayisyen, paske desandan nou se Lafrik, nou konnen ke, jan w sot di talè a, kit ou di kounye a ou se pwotestan, ou se kèlkeswa lòt relijyon di an, nou se vodouyizan. Alò, èske ou menm ou pa genyen entansyon oubyen pwojè pou w rapwoche w vè edikasyon nasyonal pou omwen yo ta yo te ka anseye timoun nou yo lekòl kilti vodou an? Èske ou pa gen pwojè sa oubyen pou yo menm plante yon lekòl menm ki pale de vodou? Kisa w panse de sa? Ou pale de leta oubyen ou pale de kiyès ki pou ta kolabore avè m? Non, kòmsi èske ou pa gen pwojè pou rapwoche yo, pou di yo ke, bon, fòk yo anseye timoun yo kilti vodou an nan lekòl yo, oubyen mete yon lekòl menm, yon enstitisyon menm pou aprann moun yo kilti yo, konn kisa ki vodou an? Bon, nòmalman, nou genyen yon ti lekòl deja, se pa mwen menm ki genyen, se yon kanmarad, yon vodouyizan, yon oungan asogwe, ki rele Darati Makandal nan zòn Laplèn. M kwè ke Edikasyon Nasyonal deja adere, m ta ka di demann ke m te fè o nivo legalizasyon ti lekòl sa a, Mwen gen yon lekòl mwen fè ki rive an mwayen 2, men li nou fè ti e montre timoun yo chante, moun yo fè ti vèvè, ba yo ti fòmasyon sou vodou, men li pa rantre nan kad edikasyon nasyonal tankou ki yon kou espesyal ladan l. Èske w konprann? Men e ti lekòl Darati Makandal lan li menm, se ke li fè sa yo rele yo chante, yo fè vèvè tou, yo edike timoun yo, yo fè yon kou ladan l egzakteman pou vodou ladan. Men o nivo leta, ke mwen kwè ke petèt edikasyon nasyonal gen dwa kòmanse ap travay sou ke petèt pou yo ta kwè kòman yo ka entegre vodou an anndan plan de batay edikatif e edikasyon nasyonal. Pou wè kòman yo ta kapab vrèman sòti avèk de baz a ba nivo pou monte a wo nivo e petèt fè timoun yo konprann kilti yo depi a badaj pou ke yo kapab aprann gade moun nan zye, paske lè w se yon nèg, ou pa bese tèt devan ni blan ni pèsonn. Men ou ka gade blan nan zye, menm jan blan ka gade w nan zye, pandan w respekte blan, l ka respekte w tou, pandan nou ka travay ansanm san youn pa pli wo ke lòt. Men, w ap gade jiskaprezan gen yon seri de nwa, gen yon seri de nèg, li pi santi l alèz lè l bò kote yon blan. Li santi se kòmsi se yon Bondye, se yon ti Jezi ki desann sou latè ki bò kote l. Paske l gen yon blan l ap mache nan lari, w ap wè gen de bèl fanm ki di li menm toutotan l poko gen yon blan, l poko gen yon mari. Gen yon seri de nèg ki trè bo, li di depi l poko gen yon blan, yon fanm blanch, li poko gen madanm. Sa vle di fò l mache a yon grimèl, w ap wè anpil medam nou yo, yo prefere ap achte douko pou yo douko kò yo, yo pa santi yo fyè paske yo nwa. Yo pa santi yo alèz, yo santi yo enferyè devan yon grimèl oubyen yon fanm wouj, oubyen yon milat, oubyen yon fanm blanch. Sa se detwi enèji pozitif ke nou gen lakay nou. Se redwi pèsonalite w, se redwi chans ou. Dayè, lè w fè sa, ou gen yon kalsyòm ki sòti, ki redwi lakay ou. Gen lòt maladi ki ka rantre, gen de pousyè mikwòb ki ka antre nan kò w. Men poutan, lè w rete orijinal, dayè, lè w se nwa, ou pi rezistan. Lè w se nwa, ou se yon fè. Ou konprann? Sa vle di ke lè w se nwa, ou gen rezistans. Ou konprann? Epi tou, se pa nenpòt ti maladi k ap rive sou ou. Epi tou, dayè, gen de medikaman menm, li gen lan kò ou fèt avè l. Men gen de bagay lè w retire l nan kò w, sa di ou bay malè a pou l rantre sou ou. Ou bay devèn nan plis pou l rantre sou ou. Èske w konprann? Gade kòman, si m ap byen gade, ti tèt ou byen natirèl. M renmen sa, hein. Wè se kreyòl la. Sa vle di ke lè nou rete konsa, ou plis fyè. Ou konprann? Gen moun ki pa fyè pou l di ke li se yon Ayisyen. M t al Nouyòk, mwen rive yon kote mwen pèdi. Mwen pèdi nan zòn Nostrand. Ok, mwen pèdi. Men tou pre yon kote de Nostrand avèk Flatbush. Se yon kote ki kole. M annik sòti m al nan yon stò, m al achte yon bagay. Mwen pèdi. Mwen jwenn yon Ayisyen, difèt ke m pale ayisyen avèk li, m pale kreyòl, li di m what? Ou konprann? Li di m what? Sa vle di kisa m vle di? Sa vle di ki pa pale kreyòl avè m. A di li gentan pa ayisyen ankò. Fò nou retire sa yo, fò nou redui sa yo, fò nou elimine sa yo. Paske blan li menm, li pa pral fòje pale kreyòl pou l fè konprann li se ayisyen. Non. Si w wè l bezwen vin ayisyen, se paske l wè nou gen de bagay ki enpòtan ke li menm li pa genyen. De bagay ki vo milyon, milya ke li menm li pa gen bò kote l, li ta renmen vin ou menm pou l ka eksplwate l, pou l ka sèvi avè l. Men sa pa vle di l se Ayisyen vre, sa pa vle di l vle Ayisyen tou. Men sa pa vle di ke l pa renmen Ayisyen non. Sa pa vle di ke l pa renmen Ayiti non. Sa pa vle di l pa sansib pou nou oubyen l pa sansib pou Ayisyen. E pa sa m di. Paske gen blan ki renmen Ayiti plis ke yon Ayisyen. Gen de blan, gen de pwoblèm k ap pase nan peyi a, li kriye paske l pa dakò, l pa renmen sa k ap pase nou an. Tandike gen Ayisyen k ap kontinye di Ayiti se yon vye peyi, se yon peyi ki sal, poutan peyi a se yon choz li ye, se yon bagay li ye, peyi a pa yon moun. Se nou k pou konstwi l, se nou k pou fè l bèl, se nou k pou mete tèt ansanm pou fè lòt kote renmen nou, renmen peyi nou. Se pa moun nan k pral renmen peyi w pou ou, se ou k pou renmen peyi w anvan pou fè bèlte peyi w, menm lè w pa gen mwayen, men moutre w anvi. Bon yo pito ba w lajan pou yo fè w ap kraze peyi w ankò. Sa vle di ke fòk nou sispann sa yo. Ok, alò. Alò mwen menm m ap di, wi, ou mèt kontinye. Ok, Wa Senklu, nou konnen ke ou se responsab 10 depatman Vodou, Chanpwèl, Bizango, Tralala. E fon ti pale n de kòman aktivite sa yo ye. Kòman sa? Nou konnen ke ou responsab 10 depatman Vodou, Chanpwèl, Bizango, Tralala. Fon ti pale nou de kòman ou jere sa, paske se tout 10 depatman. Trè byen. Nou genyen 10 gran reskonsab pa depatman. Anndan depatman nou gen 10 reprezantan, nou gen yon lòt kategori ki 2 prensès pa depatman. Sa di 2 bèl ti rèn tankou, 2 bèl ti prensès kankou, ok, pa depatman. E nan menm depatman sa ankò, nou gen yon chaje de misyon pa depatman. Nou gen yon sipèvizè pa depatman. Anndan depatman ankò, nou gen 7 eritye pa komin. Anndan menm depatman sa, anndan komin nan tou, nou gen 7 eritye pa seksyon kominal. Epi nou gen 21 manm nan direktwa egzekitif wayòm nan. Sèdi lè Gran Toryan, lè gen yon gwo pwoblèm pou n chita ansanm, pou n diskite, pou n wè kòman nou pral debat pou n sòti a yon solisyon pozitif. E andeyò de sa, mwen gen yon kabinè ki genyen 13 manm solid e de manm teknik e ki gen espirityèl ladan l tou, ki gen moun ki pa oungan, ki gen moun ki pa manbo, men ki se de moun fòme, de moun anfòm, èske w konprann? Ki pou ede nou panse e ki dwa konseye nou nan de bagay, de kondisyon, de choz ke n ap fè pou ke mwen menm pou m pa fè erè. Sa vle di nan mistik la m p ap fè erè, m p ap ka fè erè nan mistik, men nan lòt bagay m ka fè erè. Èske w konprann? Sa vle di nan sa m ka fè erè yo, nou chèche de moun ki gen konpetans yo, ki gen valè yo, pou konplete sa nou ke nou kote nou gen vid lakay nou. Paske tout moun nan mond lan gen yon vid lakay li. Tout moun nan mond lan pa gen yon moun ki konplè. Kèlswa moun ki di w li gen tout konnen nan men l, ou mèt ri l, pran plezi avè l. Li se yon moun ki pa klè, ki pa serye. Paske pa gen moun ki konplè, pa gen moun ki fin rive. Ou konprann? Menm jan m ka di, menm kote yo ka di m sòt la, menm moun ki di m sòt la, li gen dwa pi sòt pase m. Gen dwa se sòt pa l la l wè nan mwen. Li gen dwa di m enbesil, gen dwa enbesil pa l la l wè nan mwen. Paske m se yon miwa. Sa vle di li li vizaj li nan mwen. Èske w konprann? Pa janm konprann lè yon moun di w pa kanpe sou anyen pou konprann sa l di a se yon verite. Non. Gen dwa se li ki mwens ke anyen, epi l ap gade w nan ou, l ap gade tèt li nan ou. Paske w se yon miwa. Èske w konprann sa m vle di w la la? Pou nou konprann se ou l di pa anyen, li pa anyen, li wè nan ou. Li wè tèt li nan ou. Èske w konprann? Ok. Alò, Wa, avèk ensekirite ki nan peyi Dayiti, menm ou menm tou ou viktim de li an 2019, avèk sosyete sekrèt yo, ki nòmalman dwe sèvi peyi an. Èske ou gen pwojè nan wayòm ou an pou refòme yo pou sekirite nan kèk zòn sou teritwa a? E ensekirite w ap pale de ki genyen nan peyi a. Bon, ensekirite peyi a, fò m di w sa, e ban m yon segonn, ban m yon segonn. Ok, eskize. Ensekirite nou gen lakay nou, nan peyi nou. Bon, èske m ta ka reponn kesyon antanke gangan? Èske m ta ka reponn li antanke wa vodou ayisyen k ap dirije vodou a nan peyi an? Èske m ta ka reponn li antanke Ogisten Senklou? Reponn li antanke wa vodou an. Kòman w ta renmen m reponn li ou menm? Antanke wa vodou a. Antanke wa vodou. Bon, pa gen pwoblèm. Se yon rèn ki pale. E nan tou lè peyi di mond, yon rèn rete yon rèn, yon prensès rete yon prensès. E kèlkeswa e kote w ye depi l la, kay pa boule. E si ou sigjere yon bagay, m ap fè swit a sa w sigjere m. Kòm sa p ap deranje m, e sa p ap deranje moun k ap tande yo, sa p ap deranje vodou an, sa p ap deranje opinyon piblik ke w genyen ki renmen w, k ap tande w, k ap swiv ou a. Bon! Ensekirite peyi an, daprè mwen menm li depann de nou tout. Menm lè m pa ladan l ou pa ladan l, menm lè gen lòt moun k ap tande la k pa ladan l tou. Men, pou n pa gen fòs kote nan sa m ap di a, kòm ou di se wa vodou an pou reponn li, pou pa gen fòs kote nan sa m pral di an, ensekirite a depann de nou tout. Li vini pa yon mank de reskonsablite de nou tout. Li vini de yon mank de viv ansanm de nou tout. Li vini don mank de, m ta ka di pataje sa nou genyen ak tout lòt sa ki pa genyen. Li vini pa yon neglijans. Li vini tou nan rejte kilti nou, nan pa respekte sa zansèt yo te di, nan pa respekte vodou an, nan pa kenbe vodou an, nan pa travay avèk vodou an, nan pa mete vodou an nan tout desizyon k ap pran anndan peyi an. E li vini tou, pa m pi bon, se mwen k pou gen plis, se mwen k pou gen plis ora, se mwen k pou devan, se mwen k pou anlè pou tout moun vin pandje devan m, vin trennen. Non, li pa ta dwe fèt konsa. Gon ti tonton nan peyi a ki te di tout nonm est un homme. Chak moun son moun. Chak moun gon reskonsablite. Chak moun gon enèji, gon konesans, gon nivo, gon kapasite, gon dimansyon ka chak moun wè, ke l t al lekòl, ke l pa t al lekòl. Ke l te fè doktora, ke l pa t fè doktora. Li gon bagay li konn fè ou pa konn fè, menm si w gen fè, menm si w fè doktora w. Gon bagay li konn fè ou pa konn fè l. Pandan w di w konn fè tout bagay, ou ka fè tout bagay, ou gen konnen nan men w, poutan li ka kole w a yon grenn lèt ki fè pati de non w. Epi w di a ou fè tout bagay, ou se yon gran konnen. Epi l kole w a yon grenn lèt nan non w. Èske w yon senp ti mo? Yon moun ki kole yon moun ki konnen anpil a yon grenn lèt ki sot nan non l. Ou wè? Yo defini grenn lèt sa ba li, epi l fè flay ladan l. Yon lèt ki soti nan non l. Alò, èske ou pa panse sosyete sekrèt yo pa ta ka jwenn yon solisyon pou sa? M pral rive, m pral rive sou li, m pral rive sou li. Alò, lè m pale w de reskonsablite nou tout lan, se paske mwen di w nou nye kilti nou, ki vle di sosyete sekrèt yo. Yo di se dyab yo ye. Poutan lè w di dyab, ou di fòs, ou di limyè, ou di pwoteksyon, ou di entèlijans, ou di enèji. Ou di viv ansanm. Ou di yon moun ki gen kouraj, ki ka fè tout bagay yon lòt moun pa ka fè. Epi yo tradui l an sans negatif. Èske w konprann? Kounye a yo di ke yo vin a yon mo sòsèlri ki pa menm lakay nou, ki sòti nan Ewopeyen. Tandiske, lè bann sanprèl yo avèk lame Dayiti te sou tè Dayiti, epòk Papa Desalin, epòk Divalye, pa t gen kasèt kay moun, pa t gen kidnapin, pa t gen mach ap antre fouye kay moun gwo jounen, pa t gen kenbe moun nan lari devan tout moun ap fouye moun, pran telefòn, pran lajan. Tandiske, lontan, te gon sekirite tight. Moun kite pòt ou gran ouvè. Ou konprann? Moun kite mi lakay ou pa monte. Lajan w atè, lajan w tonbe, mesye. Mesye, men w gon kòb ki tonbe. A, monchè, mèsi. Si w vle, ou ka di, a, monchè, m ka fè w kado yon bagay, paske li te ka pèdi nèt. Moun nan ka pran, li gen dwa pa pran si l vle. Men kounye a la, kòb la nan pòch, yo fouye w, di w fouye tèt ou, bay tout sa k sou ou. Lontan pa t genyen l. Lontan tèlman te gon sekirite bwòdè e chèlbè, te gon tèlman te gon respè deta nan peyi an, te konn genyen granmoun ki di timoun pa gade nan fenèt pou pa pran kout lè. Pa gade nan fenèt pou pa pran kout lè nan nwit. Yo te menm di w pa leve, depi w wè l fè nwa, pa leve tèt gade syèl la. Èske w konprann? Tandiske kounye a, gwo granmoun ap leve nan nwit pral kase kay moun. Ou konprann? Pral fouye kay moun. Pran moun nan lari gwo jounen. Tandiske lontan pa t genyen l. Men sèlman, pandan m di lontan pa t genyen l nan, paske te gen respè pou vodou, te gen respè pou sosyete yo, te gen respè pou lame Dayiti. Te gen viv ansanm epi tou pa t gen twòp grangou tou, pa t gen twòp mizè. Pa t gen twòp chomaj. Tout moun te gen dekwa viv, tout moun te gen dekwa manje, menm si gen ladan yo ki pa t gen kay, men kanmenm yo te viv. Èske w konprann? Timoun ki petèt ki te ka al lekòl, y ale. Alò, byen antandi, potko gen twòp lekòl nan peyi a. Potko gen twòp moun sa tou. Men lè w vin gade kounye a, malgre gen plis lajan k ap rantre nan peyi a, malgre gen plis aktivite k ap fèt, ou jwenn gen plis grangou. Ou jwenn gen plis mizè. Ou jwenn geto yo, se kòmsi, gen de geto ou rive, se kòmsi moun yo pa p viv. Gen de geto anndan Site Solèy, si w antre, w ap kriye. Gen de geto Gran Ravin, Ti Bwa, zòn Vilaj, andedan e Bèlè. Gen de kote si w antre w ap mande kèt, èske moun ta dwe ret la? Moun yo grangou, yo gen pwoblèm, y ap soufri. Kounye a la moun sa yo menm, gen de moun yo konnen kòmsi m ta di w k ap byen mennen, ki gen travay, ki gen aktivite, ou konprann, k ap bouje. Pa egzanp, yo menm pa gen anyen ditou. Kounye a, gen de moun ki gen dwa ap fè politik tou. Politik yon ti jan debòde. Yo vin varye nou, yo vin boukante nou, mete anpil legliz nan peyi an. Yo vin confuse nou. Anpil pati politik. Kounye a vin gen anpil tandans nan mitan nou k ap degaje, epi nou vin pèdi respè youn pou lòt la. Krentif, dinite nou te gen pou tèt nou, pèsonalite nou te genyen. Si yo di m vòlè, m p ap ka mache nan lari ankò. Si yo di m te kase yon kay, m p ap ka mache nan lari ankò. Kounye a, moun nan vin pa panse avèk pèsonalite sa ankò. Li oblije reziye l. Li di alaso, jan l pase, l pase, l al chèche lavi. Men pandan l al chèche lavi a, èske pon vid li jwenn lakay mwen, lakay ou, lakay nou, lakay Leta, lakay dirijan yo? Èske pa yon feblès, grangou, mizè, pa ka lekòl, pa ka manje, pa ka dòmi, èske se pa sa yo k mennen tout? Èske w konprann? Èske pa gen nan kolon tou ki petèt, alò, si konjonksyon, èske pa gen kèlke kolon tou k ap jwe nan jwèt la? Bon, m pa ka di nou konsa. Men kanmenm, m bay nou tout reskonsablite a. M bay nou tout tò a, mwen nan tò a. Pou m ke m ka bay tout lòt moun yo tò pa yo. Paske m pa ka di tout moun ki antò, se sèl mwen ki pa antò. Mwen antò tou. Paske se yon imen m ye, m se yon lòm. Men, sekirite a la. Men, sekirite a ka vini. Men, stabilite kapab vini. Li gon sèl jan pou l vini. Li ka vini a yon nèg anwo, li ka vini a yon nèg anba, li ka yon nèg ki sòti nan geto a, li ka yon nèg ki sòti nan vodou an, li ka yon nèg ki sòti nan legliz lan, li ka yon nèg ki sòti nan katolik ou nan pwotestan oubyen e sektè prive ou nan leta whatever. Men, gen yon sipriz pou Ayiti. Sèl sa m konnen gen yon sipriz, gen yon manje ki toufe sou dife, ki prèske mete atè. Dèfwa lè l pral jou, li fè nwa. Men li pral fè klète a, klète a pral pou tout moun, e tout moun ap santi yo kontan, tout moun ap santi yo fyè. N ap retounen gen Ayiti n te gen nan tan lontan an. Menm si l p ap 100%, men ti pa ti pa, yon jou n a rive. Yon sèl bagay ki pou mennen sekirite a, yon sèl bagay k ap pote sekirite a, se viv ansanm. Pandan m ap manje lakay mwen, m ka manje pou 3 jou, pandan m ka manje 3 fwa pa jou, Men, ti vwazen bò kote m nan ki nan geto yo, èske yo ka manje l menm si yon demi fwa nan 3 fwa pa m nan? Joumnèlman m panse a sa, w panse ak sa tou, sekirite ap vini. Ann avan. Alò, Onorab, nou sonje 14 out 2020, ou te fè, ou te refè yon seremoni nan Bwa Kayiman, swit aprè yon dimanch kote ke pye sabliye ke Jean Jacques Dessalines te plante an te rive brile. Gen moun ki di se paske l te mal fèt ki fè sa rive. Kisa w panse de sa ou menm? E kisa k te rive e ki te negatif ki fè di seremoni an te fèt mal fèt la? Sa vle di gen moun ki panse se paske w te mal fè seremoni an ki fè pye sabliye an brile. E ou menm kisa w panse de sa? Ban m di w yon bagay. Pito yo te di ke seremoni an ki te fèt lan montre ke pouvwa espirityèl mistik peyi a toujou la. Lè mistik espri peyi a vle montre yon bagay, se pa yon bonm l al lage yon kote pou touye yon milyon moun. Èske w konprann? Pou yo di se malfektè. Non. Yo fè yon aksyon petèt a yon pyebwa. Yo te gen dwa fè aksyon avèk yon bèt. Yo te gen dwa fè lamè a monte rankontre avèk nwaj la nan syèl la. Pou pwouve ke granmoun yo la. Pou pwouve ke mèt peyi a toujou la, l toujou ap viv. Atansyon. Ou konprann? Atansyon a piye pa frape. Malerèzman, se pa konbyen milyon moun ki te mouri aprè seremoni an. Malerèzman, se pa konbyen kay ki te gen pwoblèm. Èske w konprann? Se jis yon aksyon espirityèl e mistik enèji ki fèt sou tè Dayiti pou montre ke Ayiti se yon tè sakre, se yon tè granmoun. Granmoun yo la. Si yo al veye l nan gwòt la, l nan pyebwa. Si yo al veye l nan pyebwa, l nan dlo a. Si yo al veye l nan dlo a, l nan kafou a. Si y al veye l nan kafou an, men l sou tèt mòn nan. Si w al veye l sou tèt mòn nan, l nan pil fatra. Èske w konprann sa m vle di w? Ok, nan ki kontèks ou te refè seremoni sa? Se yon siy ki te fèt pou jis montre ke vodou an la. Mistik lan la. Egregò peyi an toujou la. Alò, nan ki kontèks? M pa kwè l te yon bagay ki te mal, m pa kwè l te yon bagay ki te mal, m pa kwè l te yon bagay ki negatif. Si yo panche pou yo di se seremoni an ki te mal fèt, kote ke n te reyini plis ke 200 mil moun ki te sòti de Grandans a Wanament, ki te fè 3 jou kanpe sou 2 pye yo, jan n te wè l la, m pa konn si w t ap viv foul lan, ebyen tout moun te kontan, yo te santi yo te fyè, yo te santi yo te an jwa. Kounye an, li rete travay pa nou pou n fè, paske m t al mande lapè, m t al mande fratènite, linyon. Moun ki di l te mal fè an, m pa gen pwoblèm si li menm tou, li ta vle al fè yon seremoni demen si Dye vle. Petèt si l te wè gen yon erè pou l korije l. M pa kwè se mal pou l ta pale. Malerèzman, pa t gen mal, se te byen ki te genyen. egal si l gon bagay pou l fè, fè l nan sans pou n mete tèt ansanm nan pito, pou youn sispann kritike lòt, pou youn sispann di entèl pa konn fè, entèl pa ka fè, se li k ka fè. Enben, si se ou k ka fè l, fè l, paske nou bezwen yon bagay ki fèt, ki bon pou, k ap bon pou nou tout. Alò, èske sa vle di gwo lwa yo toujou nan peyi a? Gwo lwa yo, yo toujou la? Yo toujou la, yo egziste, y ap veye, yo kwaze bwa yo, y ap gade nou paske nou di tout sa k ap pase nan peyi a, se dyab, se bagay negatif, se vodou, ou konprann? E ke nòmalman se pou sa yo mete tout legliz sa nan tout peyi a. Kounye a, espri yo kwaze bwa yo, y ap gade pou yo wè kisa legliz yo ap fè, yo kwaze bwa yo pou wè kisa jèn yo ap fè, kisa ke m ta ka di priye adwat e gòch tout kote nèt, adwat agoch ap priye, tout kote nèt ap priye rele Bondye adwat agoch epi Ayiti ap efondre, Ayiti ap kraze, Ayiti ap divize, nou youn pa renmen lòt, nou youn pa lòt, nou toujou ap trèt lòt, ou se zanmi m epi se mwen k ap trèt ou ankò. Se mwen k ap bay manti sou ou, k ap di sa k pa sa. M konnen sa m di a li pa bon, mwen di l kanmenm. Ou nan yon travay m fè w pèdi l. Epi lè konsa m fè nenpòt 10 fanmi w t ap ede a ti djòb lan, mete tout an chomaj. Èske w konprann? Nou pa dwe fè sa. Men èske. Zanmi pa dwe ap pran madanm zanmi. Èske w konprann? Fò nou evite sa. Pa janm manyen sa k pa pou ou. Pa bay manti sou moun. Pa manyen sa ou pa dwe manyen. Pa di sa ou pa dwe di. Ann ale nan yon sans kote k ap fè de bagay kote tout moun ka aksepte. Ok? Sekirite ap vini. Pa gen pwoblèm. Okontrè, pou mwen menm, mwen gen yon bagay ekimenik ke nou gen sou pye aktyèlman la. Kote ke nou pral gade pou nou wè kòman nou ka chita avèk yon seri de monsenyè, avèk pè, avèk prezidan pwotestant lan, e avèk yon ansanm de lòt antite petèt ki genyen pou nou wè si n a fè yon aktivite, yon jimlaj antre vodou e legliz pou wè kòman nou kapab fè yon chèn solidarite pou nou wè si n a vrèman konstwi fratènite a nan peyi a ke nou pèdi e sou tan papa Desalin, sou tan Kapral Amò, sou tan papa Boukman. Kote milat avèk nwa te chita ansanm pou ke yo te di bon dezòmè jodi a nou antann nou pou nou mete peyi a sou yon ray. Alò, èske lwa marinèt pye chèch pa kite mesaj pou popilasyon an? Sa marinèt pye chèch genyen? Èske l pa kite yon mesaj pou popilasyon yo? Se pa blag. Èske kesyon sa a, eskize m wi, sa m pral di w la, dayè fò m ka fè yon flay, m ka fè yon erè, men ou ka padone m. Ou ka padone m, pa vre? Nòmalman. Èske kesyon sa li vyen de ou menm, inikman de ou menm, oubyen se yon mesaj yo ba ou pou ban mwen? Se yon mesaj yo ban m pou m ba ou. Ah bon, dakò, mèsi. Ayibobo. Ebyen, e Marinèt Pye Chèch, se yon lwa, se yon espri, se yon lwa fanm, se yon mètrès, li fè pati de sekirite peyi a tou. E li abite nan, li toujou renmen abite bò sous dlo, e li pa abite nan gwo rak bwa, men li toujou abite nan yon ti rak yo rele sa krabinay. Krabinay la, se kote ki nan, ou toujou jwenn yon sous dlo ki anba yon ti rak bwa ki kouvri sous dlo an. Kòmsi tankou yon tonèl. Ou konprann tankou yon drapo. Epi sous dlo an anba krabinay lan, epi se nan zòn sa yo konsa w ap jwenn le pli souvan marinèt pye chèch la abite. Oubyen gen yon pye bwa yo rele tamaren. Dèfwa l gen dwa ale nan yon mòn izole ki gen sèlman pye tamaren epi l abite ladan l. Mwen panse ke mesaj marinèt pye chèch genyen se menm mesaj mesaj sa ou wè m ap pwodye a. Kesyon lapè, fratènite, viv ansanm, lanmou, tèt ansanm, pataje sa m genyen avè w, pataje sa w genyen avè m. Pa p manje vant plen epi zanmi bò kote w la grangou, kase ti kal ba li. Paske vodou an renmen pataje, li renmen ede. Gade byen pou wè, se de kote w ap jwenn moun ap mande, pòv ap mande. Devan le perestil tanp vodou yo oubyen devan legliz katolik. Se de kote sa yo sèlman w ap jwenn moun al mande si yo grangou. Ou p ap jwenn yon moun al mande devan yon legliz pwotestan oubyen yon Temwen Jewova oubyen yon Bòn Kotis Mòmon Ami Selès Batis. Pa fasil. Ok. M pa konnen si yo konn bay, si yo pa konn bay, sa m pa konnen l. Men, e mwen ba w de kote, w ap jwenn lè moun grangou, yo toujou al mande. E se pou sela ke nou menm pral mete anvè yo pou nou wè kòman n ka mennen yon solisyon pou peyi a. Si Leta a vle, li ka itilize aktivite ke n pral mete sou pye an. Si gouvènman an vle, li ka sèvi avè nou pou ke nou kapab pote sa ale k ap bon pou popilasyon an. Si prezidan repiblik lan vle, opozisyon, sektè prive, tout moun ansanm dakò avèk sa nou pral pwone an, si yo vle vrèman gen yon bon stabilite nan peyi an, enben y ap rejwenn nou pou ke nou kapab mete lapè nan peyi a ansanm. Mesye ou wè ki gen zam nan men yo a, nan geto yo, ke l te Jenèv, ke l te tout lòt enstitisyon m tande nan peyi a, petèt yo swadizan di, yo swadizan di k ap kreye ensekirite, enben moun sa yo, gen yon jan w te ka rive pale avè yo, gen yon jan w te ka rive sou yo, men w pa ka rive de men vid. Èske w konprann? Li gen yon jan pou rive. Li gen yon jan pou rive. Li gen yon fason pou pale avèk yo. Men si prezidan an, gen de kèk notab nan peyi a, kèk lakou si chita pale avè yo, y ap di men kòman pou rive sou mesye a? Men kòman n ap jwenn solisyon an? Li gen yon jan pou n jwenn li. Ki p ap gen ni tire, ni tiye moun, ni kraze brize, ni boule kay. Epi w ap jwenn pwoblèm nan ap rezoud fasil. Men l gen yon jan. Onorab, poukisa vodou an pa gen yon tanp nasyonal kote ke touris yo, nenpòt moun kapab vini fè rechèch? Poukisa, èske nou pa gen pwojè sa, mete yon tanp nasyonal? Kon tankou yon mize, lè w parèt, w ap wè tout vèvè yo, lwa yo, bay tout sa yo nèt. Bon, nòmalman, nou gen sa nan pwojè nou, nan atribisyon nou, ki se yon tanp nasyonal. Nou ka rele l yon memoryal, nou ka rele l djèvò, nou ka rele l yon fò. E nòmalman, e se yon memoryal kote ke nou ta renmen fè yon repozwa e imaj tout zansèt yo ki te mouri pou ban nou lendepandans. Kote ke nou ka mete menm imaj endyen yo, tayino yo, paske yo te la avan. Yo enpòtan tou. Yo te konn fè mistik tou nan fason pa yo. Sa vle di ke nou se yon memoryal ki kapab genyen tout ansyen pyès enpòtan peyi Dayiti ladan l. M ta ka di apeprè MIPANA. Èske w konprann? Sa vle di kote lè touris lan vini pou jwenn ase de bagay pou l ap poze kesyon, pou l konnen vrèman ki sa k Ayiti an tout bon. Li tande Ayiti, li ka vin Ayiti, li wè Ayiti, men li pa konn Ayiti. Men vodou a ka montre w moun sa k Ayiti. Alò, Wa Senklou, ki vizyon ou pou Ayiti antanke ougan Danti nan 3 zan ankò? Ki vizyon ou pou Ayiti? Antanke kisa? Antanke ougan Danti, ki vizyon ou pou Ayiti pandan 3 zan? Bon, vizyon pa m pou Ayiti li menm, premye bagay ki pou fè vizyon nou ateri, li gen yon premye bagay. Mete vodou an valè. E lè sa vizyon Ayiti ap pase pi byen. Dezyèm vizyon, se mete, m ta ka di, lanmou, tèt ansanm nan, viv ansanm nan, plis vodou an, epi Ayiti ap demare. Ayiti pa gen de pwoblèm, li gen pwoblèm vodou an pou yo mete sou ray li, paske se li ki te fè peyi an peyi, se li ki mete nou la, se li ki wetire chenn nan pye nou, chenn nan bwa nou, ki fè jounen jodi an nou lib. Menm si nou pa vle antann nou pou nou travay, pou nou konstwi l. Ebyen, ann reyanbwase Ginen an, ann retounen lakay, ann retounen nan rasin. Paske lè w pral yon kote w pèdi, ou gon sèl bagay pou fè, se retounen lakay ou. Kote w prale ou pèdi, ou pa ka jwenn kote pou ale, pou rive kote w ta prale a, ou retounen bak. Ou antre lakay ou, epi ou dòmi, ou benyen, ou manje, ou dòmi, ou leve dematen, epi w ap rekonfòte w, e w ap jwenn wout kounye a ou prale kote w prale a, w ap rive. E w ap jwenn sa w ta pral chèche. Sa vle di ke nou pèdi nan wout nou, nou pote desten espirityèl nou, mistik nou, kilti nou, vodou an, ale bay kolon an bak ankò, ann reprann nan men kolon an, retounen nan rasin nan. Epi nou mete lapè antre nou, epi kounye a Ayiti ap sou ray li. Alò, ki pwojè wayòm nan genyen avèk KNVA pou vodouyizan yo? Kòman sa? Ki pwojè wayòm nan genyen avèk KNVA pou vodouyizan yo? Ki pwojè ke nou genyen pou vodouyizan yo? Bon, e, ou konnen mwen menm, jan m di w la, fò m di bagay la jan l ye a. Sa ka rive, ou gen dwa sezi wè, KNVA gen dwa gen menm pwojè avèk Wa Vodou a. Sa ka rive, e KNVA gen dwa gen menm pwojè, jan m sot di w, avèk Wayòm Vodou Dayiti. Men, sa ka rive tou, sa m ap pwonye yo, li gen dwa pwonye mwens, kon sa gen dwa pwonye plis, sa pa enterese m. Li sinifye ke l ap travay pou vodou a tou. Èske w konprann? Ok. Sa ki enterese m, se ke m respekte l, se ke m prè m pou m tann li pou l rejwenn mwen pou n fè yon sèl travay. Se sa ki enterese m. Sa ki enterese m de li, se vin jwenn mwen pou n fè yon sèl vodou. M pa twò al fouye zo nan kalalou pou m konn kisa l ap fè, ki pwojè l genyen, ki pwojè l pa genyen. Si m al fè sa, m fèb. M pa bezwen al gade kisa l ap fè pou m al fè l tou. Non. M pa ka al aprann de li. Wi, nou youn ka aprann de lòt, wi. Men, nou youn pral aprann de lòt lè nou tout vin vrèman fè chèn nan, nou chita ansanm pou ke nou fè yon sèl travay kolektivman. Kòm mwen rele yo, mwen gen katran depi m ap fè apèl a yo menm, yo poko deside vini, yo poko vle vini. Mwen, m ap kontinye mache, m ap kontinye travay, menm jan y ap kontinye fè ti travay pa yo tou bò kote pa yo, men mwen menm m ap kontinye travay pandan m ap tann yo. Pandan pòt la rete ouvri, ap tann yo pou yo vini, pou nou fè yon vodou kolektif, yon sèl vodou, yon sèl Ayiti. Ok, alò anpil moun sitou jèn yo w ap wè de nos jours, gen anpil jèn ki vin vrèman vrèman enterese avèk kilti vodou an, ki vle inisye, ki vle konn anpil bagay, touris yo tou, nou konn wè yo rantre Ayiti vin inisye, vin pran ason. Alò, ki sa, ki mesaj ou panse ke w te ka voye pou tout lòt moun tou ki ta renmen vini, vini jwenn nou, vini pataje konesans yo, vini aprann de kilti pa nou an ki se vodou an, ki sa w te ka konseye moun sa yo? Bon, nòmalman, anndan wayòm nan, nou deja genyen, anvan m rive sou kesyon w nan, nou deja genyen 300 epik òganizasyon vodou ki fè pati de wayòm nan. Nou genyen pli ke 3000 sosyete vodou sou tout teritwa nasyonal la ki deja entegre anndan wayòm nan. San konte kabalistik, yoga, e masonlòj ki fè pati de wayòm nan tou. Nou gen anpil jèn, jèn fanm, jèn gason, k ap fè depi nan nou genyen e jèn ki genyen, bon, genyen a baz daj, ki genyen 10 an, 15 an, 17 an, 20 an, 25 an, 30 an, ki rejwenn nou nan wayòm nan pou ke nou kapab vrèman enfòme yo ki sa ki vodou. Tankou avantyè nou t ap fè yon aktivite kay Similòm nan lakou Similòm Kanga nan Laplenn. Ebyen, nou te genyen 96 jèn ansanm avèk nou. Te gen Nòlik, ki se nimewo 2 lakou Souvlans, aprè Fènan Byeneme, sèvitè Badjo, e sèvitè Souvlans. Alò, pandan nou gen sèvitè Badjo a ki mouri aktyèlman la, nou di kòdoleyans pou li tou, ki travèse ale Alada. Ebyen, 80 jèn sa a, pandan n ap fè fòmasyon pou yo, te gen ti chante. Èske w konnen gen prè ke 75 ladan yo ki te gen espri monte yo? Tandiske yo se pitit pastè, pitit katolik, Temwen Jewova, pitit plizyè lòt relijyon ki pou lapremyè fwa vle rantre nan vodou, epi yo tout genyen espri ki monte yo? Èske w konprann sa? Sa vle di ke moun yo ap tann sa. Jenès la ap tann sa. Yo renmen sa, yo vle sa. Sa vle di ke wòl mwen, se enfòme jèn yo, se fòme jèn yo. Kanalize yo vè vodou an, pou ke yo kapab fè yon chemen dwat, pou yo kapab gen yon bòn vi demen, pou yo kapab travay ak tèt yo, pou yo pa al pran desepsyon kay kolon. Sa vle di ke pandan nou menm nou ouvri pòt nou, aktyèlman la kounye an, mwen menm, fò m di w sa, m konn al legliz katolik, m al legliz pwotestan, Yo envite m nan plizyè kwazad m ale. Pa gen pwoblèm, paske m chaje vodouyizan m yo nan kwazad la. 90 moun, 10 pousan moun ki nan kwazad yo, gen ladan yo ki gen lakou yo, ki gen bitasyon, gen demanbre yo tou. Menm pastè a k ap dirije kwazad la, li gen demanbre pa l. Si l pa l fè sa l gen pou l fè, li gen moun li voye al fè l pou li. Paske l se Ayisyen. Se yon sèl bagay ki pou fè w Ayisyen, e lè w fin vodouyizan. Depi w di w pa vodouyizan, ou tou di w pa Ayisyen. Ok, alò, Wa Senklou, nou prèske rive nan fen deba a pou jodi a. Alò, m byen kwè ke ou gen kèk pwojè entènasyonal la, e daprè sa ke m aprann, gen kèk bagay ke ou pral jere nan entènasyonal la, kòman sa ye? Bon, nòmalman, wi, nou gen yon delegasyon entènasyonal k ap rantre trè byento, m pa vle pou rezon deta, pou rezon sekirite, m pa oblije di ki jou egzakteman y ap rantre sou tè Dayiti. Men gen yon delegasyon trè byento, pa twò lontan la, k ap rantre. Gen k ap sot Etazini, gen k ap sot Meksik, gen k ap sot Lafrans, genyen k ap soti an Swis, e k ap vini sou kesyon de yon, m ta ka di yon dokimantè ke nou pral prepare sou vodou an, e yon fim, alò, yon fim dokimantè nou pral prepare pou vodou an, pou n kapab, m ta ka di clean imaj vodou an, e pwojte vodou an avèk yon sans pozitif, ke jan lespri yo vle, jan ginen yo vle l la. Pou yo kapab wè vrèman ke n ap travay, n ap fè yon travay pozitif, e ke nou vle mennen vodou an sou yon ray, kote ke k ap bon pou tout moun, kote ke touris entènasyonal la ka wè Ayiti yon lòt jan, ka wè kilti sa yon lòt jan. Pase jou yo vin konprann sa k Ayiti, yo vin konprann sa k vodou, yo vin konprann sa k kilti, sa k ayisyen, ayisyèn nan, sèlman kilti vodou a ka ede moun yo jwenn mwayen pou devlope peyi. Men fò n netwaye vizaj la, fò n klin li, fò n montre ke sa w konn ap di ki mal de nou an, se pa sa. Se viv ansanm, se lanmou, se pataje, e se pa san rezon w konn tande y ap akize oungan yo, yo di ke yo gen 10 madanm, yo gen 20 madanm yon sèl kote. Se paske yo saj. Se paske yo gen anpil lanmou lakay yo ki fè yo ka bay yon gangan, yon sèl gangan, ou pa prezidan, ou pa gen moun lajan nan men w pou gen 10 madanm. Sa vle di se yon lanmou ou gen lakay ou ki twòp. Se yon viv ansanm ou gen ki twòp. Èske w konprann? Alò, bon, nou pa bezwen rive twò lwen, men m panse ke nou kapab mennen vodou a se yon ray lanmou, se yon ray viv ansanm, se yon ray lapè, sekirite, stabilite, epi bon jan devlopman, bon jan konstriksyon sou tè Dayiti. M ap di tout moun ki nan entènasyonal lan, endistenkteman, e m salye tout teritwa fransè, fransèz yo, e tout moun nan mond lan, m di ayibobo pou nou. Ke Bondye lavi akonpanye nou, ke Kreyatè la akonpanye nou, ke zansèt yo akonpanye nou. Ayiti ouvri de bwa l ap tann nou, espesyalman vodou ap tann nou, pou ke nou vin pote kole avèk nou. E nan tanp nasyonal la, m ta swete ke nou tout mete men ladan l pou n konstwi tanp la paske l ap gen bezwen l demen. Menm jan l ap bon pou vodou an, l ap bon pou nou, l ap bon pou lemond, paske n ap gen bezwen l pou n vin fè rechèch, n ap gen bezwen l pou n vin fè bon vèvè, bon seremoni, manje nan kwi ansanm. Ou konprann, manje nan lakou anba pye bwa yo ansanm pou n wè kijan e vodou s on bon bagay. Vodou se rasin, se fèy bwa, se pye bwa yo, se lanati, se viv ansanm. Vodou s on mòd de vi. Pa bliye tout kote nan mond lan fè vodou, yo pa fè l menm jan avèk Ayiti. Men tout kote nan mond lan fè vodou tou. Se, yo jis pa fè l menm jan avèk nou menm. Men kèlkeswa kote a, gen kote yo rele vodou pa yo a masonlòj. Gen kote yo rele l yoga. Gen kote yo rele l kabalistik. Gen kote yo rele l bouda. Èske w konprann? Chak kote rele vodou pa yo a yon non selon lang pa yo. Enben, tout moun fè vodou, fè mistik nan fason pa l selon kilti peyi. Ok? Alò, Wa Seklou, li rete pou nou remèsye w e di w mèsi paske ou te aksepte pataje plato Espace du Savoir avèk nou pou pataje konesans yo. E avan menm ke nou ale, nou konn premye novanm rive, èske pou dènye detay, èske gen sèvis ke w ap fè pou premye novanm nan? Kòman sa? Nou konnen ke n ap apwoche de la de premye 2 novanm, èske gen kèk aktivite ke w ap fè? Bon, premyèman, nou genyen pou n pase enpe patou nan 10 depatman pandan mwa novanm nan la. E pou rezon deta, pa bliye m sot di w nou gen yon fim dokimantè n ap prepare pou imaj vodou an, pou mete vodou a sou yon ray nasyonal e entènasyonal, kote ke pou kèlkeswa kote w ye nan mond lan, ou anvi vin pran yon ti enèji ann Ayiti, L ap vin mande nou achte enèji. Paske enèji pa nou an, li pi solid, li pi bon. Ou ka li pou moun, ou ka li pou moun, ou ka li desten moun nan, ou ka di sa k ap pase l, sa k ap gen pou li, sa l ap gen pou ye, sa l ap gen pou l pa ye. Sa vle di ke sou tè Dayiti ou ka jwenn sa. 100 pou 100. Sa vle di ke nou bezwen pou ke tout moun nan mond lan konnen ke basyon mistik, basyon vodou, Bastyon kiltirèl enèji, bastyon viv ansanm nan, se sou tè Dayiti li ye. Kote gen vrè tè sakre nan mond lan, se sou tè Dayiti li ye. Sèdi depi moun nan pele Dayiti, kèlkeswa vye maladi li te genyen depi l pile èpòt la, pou l tou kite latè a. Men li gen yon ti ofrann pou l bay sèlman, yon ti adorasyon. Ou konprann? Pou ke li kite, paske tanp vodou an l ap bon pou nou tout, paske nou bezwen mete tanp nan 10 depatman peyi a. Alò, se pa sa sèlman, nou bezwen pwojè devlopman tou, nou bezwen ke vodouyizan yo, se pa sèlman chante, danse, bat tanbou. Fò yo ka fè biznis tou, fò yo ka gen mwayen nan men yo, pou yo kapab okipe tèt yo, pou yo kapab alèz tou. Èske w konprann? Kote ke nou kapab travèse nan peyi etranje avèk 15, 20, 30, 40 vodouyizan, avèk tanbou, banbou, ou konprann, pou n al fè vèvè lòt bò a, pou n al fè danse, pou n al chante pou moun yo. Èske w konprann? Menm jan yo menm tou yo ka vin fè yon pèfòmans kilti pa yo avèk nou, nou ka fè yon jimlaj. N al lakay yo, vin lakay nou, pa gen pwoblèm. Nou ouvri pòt la byen laj, n ap tann tout moun, endistenkteman, san fòs kote, avèk anpil jwa. E lè sa n ap fè gwo delegasyon, mwen al chèche yo ayewopò, paske se lakay yo y ap vini. Alò, èske si yon moun bezwen rantre an kontak avèk ou, wa, èske se avè w pou yo wè oubyen administrativman pou yo wè avèk administratè ou tou sa? Wi, wi, yo ka rantre an kontak avèk mwen, men mwen genyen Guerrier, mwen gen 2 moun ki kapab rantre an kontak avèk yo, paske Guerrier ap pran telefòn li, bon, Nimewo pa m nan, m pa konnen si w genyen l deja, m panse w genyen l deja, se 36 49 94 44. M panse w genyen l deja, 36 49 94 44, sa ka rive w ka jwenn yon moun ki pran l, men depi gen yon mesaj enpòtan oubyen yon konsèy pou m bay, m ka toujou bay li, pa gen pwoblèm. E ke menm si nou gen yon pwoblèm a distans, nou ka di l kisa l ka fè tou pou l sòti nan pwoblèm. Ebyen dakò. Ankò yon lòt fwa n ap di w mèsi bokou, n ap di w ayibobo paske w te resevwa nou nan kay la e nou swete bon dènye fwa. Ayibobo gras a mizèrikòd, bòn chans pou w a tout e fanmi pa w, epi tou ke Granmèt la akonpanye w, ke ginen yo zansèt yo akonpanye w pou kontinye bay bon sèvis sou panèl lan, e pa bliye Ayiti, Ayiti renmen w menm jan m konnen w renmen Ayiti. Ok, gras a mizèrikòd epi bòn chans. Ayibobo. Mèsi, mèsi a tout e a chak grenn moun ki te pran san yo, ki te pran tan yo pou yo te viv emisyon sa avèk nou, ki t ap swiv kòman wa li menm li t ap eksplike nou kòman ke nan chak depatman gen wa, gen prensès, paske chak 10 depatman yo, li kouwone tout 10 depatman yo, kote ke nan chak depatman sa yo gen moun ki reprezante sosyete chanpwèl Bizango. Lè yo pale de sosyete chanpwèl, sa pa vle di se dyab. Non, pa gen sa ditou. Alò, avèk Augustin Saint-Cloud, le roi du vaudou, nou sot aprann anpil. Alò, ou menm ki aletranje ki ta renmen inisye, pa neglije rantre nan peyi a, nou bon pou sa. E jan Saint-Cloud te di w lan, lè w si w malad, imedyatman w touche sòl sa, pa gen pa geri pou ou, jis kwè e sonje ke nou tout nou se vodouyizan, kèlkeswa tip de relijyon, nou se vodouyizan, an nou bay kilti nou valè, an nou plante yon lekòl mistik kote ke nou kapab aprann timoun yo tou konn kòman pou yo trase vèvè, konn chak pye bwa anvan ke menm yo pran ti fèy kòman pou yo adrese yo avè l. A wè anndan liv sa a, w ap jwenn tout vèvè yo, kijan yo trase, Kòman pou w adrese w a chak bagay ke w ap fè, lè se dlo, lè se balèn, lè se dife, lè se lansan, anndan liv sa w ap jwenn li e li gen priyè ginen an anndan l tou, pa neglije rele nan 36 29 51 84 pou eske liv pa w la. E pa bliye tou pou tout sipò, pou tout sponsò, moun ki vle mache avèk Espace du Savoir, tout moun ki renmen emisyon an, pa sèlman di l nan bouch, Men pote sipò pa w ba nou pou nou kapab pèmèt ke nou fè pi bèl bagay toujou e pote pi bèl imaj lakay ou. Nimewo an se 36 87 24 80 36 87 24 80. Li gen WhatsApp, li MonCash. Alò, kèlkeswa jan sa ye, sipòte nou paske nou se yon ekip jèn, jan ke m di lan, k ap fè efò e k ap travay pou pote plis ledikasyon sou vodou lakay ou. Ankò, tout jèn ki ta renmen aprann yon bagay, lòt kal lan pa lòt, se Seprofo Jules, vini, vin aprann yon bagay ki kapab itil ou demen. Se te avèk ou Louis Mania pou prezante w emisyon sa jodi an, Espace du Savoir. Envite an se te Wa Vodou an, Augustin. Saint-Cloud. Mèsi tout moun, à la prochaine.